Madanm mwen la m gen pou m al mande l fiyansaj, m pral met bag nan dwèt li, m gen pou m lage videyo a pou nou ok. M gon bèl ti fanm la, bèl ti fanm bagay, bèl ti kout lang bagay sa, bèl fanm gwo bouda bagay fè chèlè ou konprann, ti bagay, bagay serye ou konprann. Aprè sa mwen gen. Mwen gen m chanje non, non TikTok mwen an, TikTok ap banm pwoblèm m pa konn sak pase m se paske yap update m pa ka chanje non chak lèm chanje l yo di erè chak lèm chanje l yo di erè map chanje non epi tou baton chokola m pral efase tout vye foto a cheve yo m nan yon lòt new me new life alright new me new life epi tou bagay serye bagay dandan. M viv vi rèv mwen, m viv bon vi m nan. Ay m te nan yon vye vi, kounye a m ap viv bon vi m nan. Paske tout sa w fè avèk kè w, lè w fè chwa w, ou chwazi moun pou w renmen, ou chwazi mòd de vi, depi w ka, depi w ka viv vi sa ou santi kè w dezire a se li, ou konprann? Bagay, bagay dan dan dan. Men pou plezi a m ap toujou ban nou plezi, pa panse, oh misye Aldji kounye a l p ap ka ban m plezi, bagay sa yo tchou, bagay, bagay sa. Menm plezi a bagay. Bon e kounye a k pral gen plezi, kounye a k pral gen chèlè. Kounya k pral gen plezi, djaz la pral gen fanm dèyè l bagay sa yo, kounya k pral gen plezi, kounya n pral fè chèlè, kounya n pral fè lòbèy, ou konprann sa m di w la? E tou mobilize baton chokola, ok, baton chokola epi tou sa w tande a la, sa k fache bwè klowòks epi tou nenpòt nenpòt nèg ki fache, m ap slap bò figi yo, kraze dan nan bouch yo a de twa bon kout pwen. De twa bon kout pwen m kraze depi se dan k nan bouch yo la de twa bon kout pwen bagay sa yo dan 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 djidjidji. Bon m di nou kounya la pa ekri m jan de bagay sa yo m gen de twa ex mwen kap rele kap kriye yow yon sèl fwa m kraze w bagay sa yo ou gentan chanje menn ou ta bon m yon dènye kraze anvan w fè sa bagay bon m di nou chak moun gen vi yo lè m te chwazi trip avè nou e mwen k te vle ou konprann e mwen k te vle. E mwen ki te chwazi fè l. Ou konprann? E mwen ki te chwazi fè l. Si kounye a m pa chwazi fè l, ki pwoblèm genyen nan sa yo? Ou m sèl kraze yo te gentan ban mwen bagay sa yo. Non, m pa nan bagay sa yo ankò baz. Tcheke lòt moun. Gen plen lòt masisi sou rezo a la, plen lòt pil ti pay kawòt, ti kò talalat bagay sa yo. Ou konprann al tcheke yo. Ou te non kraze ou jwenn kraze a dja. Case close. Case close. Afè nap ekri bagay banm di nou. Sak fache bagay sa yo banm di nou chak moun gen vi yo. Nou menm nou chwazi gen madanm nou, nou fè ti bagay nou an kachèt sa e nou menm. M pa kont nou men mwen menm si m chwazi kite yon vi pou m al nan yon lòt vi. Ki pwoblèm ki gen nan sa pou fache bagay sa kap menase m yo te twò dous. Bagay sa yo moun kap menase m ti blòd kap menase m sak di yo. Gen youn ki di m gen m ap rele w nan live bagay sa yo. M di non, m pa gen modèl apèl sa yo m pa pran. Apèl m ap pran nan live mwen ti blòd, ti blòd k ap rele m k ap pale an dji ansanm avè m oubyen bèl fanm dja. M pa nan tout bagay sa yo anpil lòbèy. Epi m ap fè nou konnen le 21 desanm m ap Boston nan John's Connection. Fashion Night. M ap retann tout bèl ti medam mwen yo nan Boston vin ouvè kò nou. 21 la n ap jwenn pil blòdè nou la k ap ateri, k ap sot New York, k ap ateri. Ti bagay drip ki pral lage la. M gen photoshoot m pral fè pou John's Connection. M gen anpil bagay m pral fè la. Sa vle di m gen abiman yo la pou m al pou m al lage nan John's Connection nan la. Bagay malè, bagay move. Se sa m di nou. So m gen videyo abiman m nan m pral m pral fè la lage epi tou aprè sa pou m lage after a pou nou. Bagay malè. M santi m alèz baz, m santi m alèz nan mòd mwen ye kounya, m santi m alèz lwil poul, bagay afè gen kote moun te pè kont banm kore m bagay sa yo non, pa gen sa ankò, ou konprann. So m nan freedom mwen, kite m viv, kite m viv. Ti vakabon, ti mesye oh, ti mesye, bon m di nou, pa ekri m baz. Patnè sa pede ekri m, pa ekri m baz, pa ekri m, pa ekri m baz. Paske pa gen, m pa pral retounen dèyè baz, m pa pral retounen dèyè. Lè m te sa m te bay verite, m di men sa m te, si m chanje ide, pa ekri m frè, pa ekri m, m pa gen anyen m ap fè la. Nenpòt blòd k ap ekri m se bagay blòd, bagay biznis, moun ki bezwen featuring, moun ki bezwen bagay pwogram blòdè, bagay sa yo, se bagay sa yo m pral jere la nan moman. Pa ekrim please ti mesye yo pa ekrim kitem fokis sou vim kitem fokis sou futur mwen poum gen pil madanm mwen pitit mwen bagay sa yo map ouvè kòm map kale kòm ti mesye kap ekri kap di yo pat fè sa bagay sa yo oh te gentan pran kraze bagay ou te dous menn bagay non m pa nan tout bagay sa yo aktyèlman la case close case close pa ekrim pa relem you know. Kitem fè vim gen lòt moun tcheke lòt moun epi tou kontinye vi a bagay la e konsa li ou konprann bagay la e konsa li ye tcheke yon lòt moun you know fè vi a epi tou baton chokola bagay la e konsa li ye wi pa gen pil pale anpil pa gen pil sesi bagay pa gen tout bagay sa yo. Chanje non tou. Yeah, m ap chanje non, e TikTok ki fè m pa ka chanje non. Depi talè a m ap eseye chanje non. Chak lè m fè li, ou konnen TikTok ap update tou. M ap gentan chanje non. Lontan sa, monchè. Lontan sa m te chanje non. Lontan sa m t ap chanje non, monchè. M t ap gentan chanje non. Bon, m wè si TikTok ap ban m pase la pandan m live la, m ta tou fè sa. Mendel Raphael, bon, m wè si l ap kite m chanje l. Li pa ban m chanje l ankò. Hold on, èske m pa ta ka? Wait, sa. Mendel Raphael, username Mendel Raphael, ok. Ok. Yo pa kite m chanje l. Yo pa kite m chanje l. So, m ap tcheke pita ankò pou m wè. Yo pa kite m chanje l. Yeah, so, ban m di nou, ou konprann? Kite m viv vi mwen, kite m viv vi mwen, m te byen kontan, m te, ti moman m te pase, bagay sa yo, kite m viv vi mwen. Tout bagay. Si w divòse, yeah, m divòse, m fè tout bagay, ou pa Google non m. Ou kwè nou konn non m? Ou kwè nou konn non m? Ou pa Google non m? Hein? Ou pa Google non m? Ou kwè ou konn non m? M ap sonje w. Oh. Ou pa renmen chwa a? Non, ou konnen ou te konn ba nou plezi. Oh, ok. Ban m di w Tonton Mendel, kounye a èske se bagay serye, èske se bagay serye oubyen prank? Non, bagay serye. Kòman prank la? Kijan pou m rele w la, tonton oubyen tati Mendel? Oh cheri, bon konnen w gason m ye. Ou pase m nan rizib cheri. Hello? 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 Mendel? Hello? Yo, m tande w wi man. Mendel? Mendel e tout bon ou kite, ou kite Mendel, ou kite, jan w dous la Mendel, ou kite. Yo, m pale ansanm avè w man, epi tou w ap vin fè kaka ankò nan live mwen man, yon live nòmal m ap fè konsa man, ou serye man? Mendel ou pap ka fè m sa Mendel. Yo, m ap voye w ale baz, baz, depi w pa ka pale nòmal m ap voye w ale frè. Mendel ou pa ka kite m konsa. Ou vin mete m nan kò men Bye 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 bye. Ala nèg la misye ap fè kaka nan live man.